kounye a jodi a, so, sa fè lontan, men m remake ke gen, ofèt, anpil, anpil, kòman m di sa, ou grandi sou tout pwen, lè m di sou tout pwen, m ap gade w vin bokou pli bèl, epi ou vin pi anfòm, donk m pa konnen si w al nan gym sèjousi. Non, fò nou di bay yo, n ap resevwa yon flè, hein David? N ap resevwa yon flè. Sa di gen de nèg ki pa konn jan pou yo, hein? Fin flè. On fin flè? Li al fane, non? Non, non, non. Flè sa pa fane. Li pa fin. On fin. Flè. On fin flè. Absolutely. On fin flè. Ah ouais. Bonjou, Benjin, kòman w ye? Bonjour FM, m ap salye tout oditè. Oh, li gentan 12 è 13, wi. Ann di bonswa pito. Bonswa FM. M ap salye tout oditè e Radio Énergie. E 101.7 lan, nou konnen se li menm li ye nan moman an la. M ap salye tout super branche gwo cho sa, Konpa Mania. Se toujou yon plezi pou mwen lè m vin chita la pou m enjoy ak ti mesye yo. Pa sèlman pou m pale de mizik mwen, men tou pou m santi m an fanmi. Donk m kontan jodi an la pou m ansanm avèk nou. Dayè nou konnen ke nou menm nou pa fè entèvyou, nou fè show. Ok, nou fè show, nou pa fè entèvyou. Ann fè ti pale de Benjin. Ok, Benjin, pou moun ki ap tande m premyè fwa yo, Benjin se yon chantez ayisyèn ki ap pèfòme sou sèn mizikal lan sa gen anviwon 3 zan. Kote ke m te gen yon single ki te titre Feeling Pa m, ki te soti an 2015. M sot fè moun yo tande l wi. Ok, byen. Sa fè pa m. Ke anpil moun te apresye, ki te, m ka di ki te mache, ki ka jiskaprezan e signe Benjin nan lè w rive yon kote. Epi apre Feeling Pa m, mwen te fè Mwen Renmen Sa. Mwen Renmen Sa tou ki te pote yon siksè ke m te fè videyo klip la avèk DJ Combo. Epi apre, pa rapò avèk kèlke difikilte, m te vin pran poz sou sèn nan, byen si. Se sa k fè ou menm tou FM ou pa wè m. Donk ou tou gen lontan ou pa wè m. Donk kounye a m retounen la avèk Desepsyon. Desepsyon ki se suit Mwen Renmen Sa. Donk Desepsyon se yon single la ki apèn sòti, ki gen anviwon 3 mwa. Donk se pou li menm mwen aktyèlman la, m ap fè yon toune medyatik lan. Ok, se enteresan. E kounye a la, ou di ke Desepsyon se yon suit Renmen Sa, e Desepsyon gen depi, Desepsyon gen konbyen tan depi l sòti? Desepsyon gen anviwon 3 mwa depi l sòti. E depi li sou tout platfòm yo. E m potko kapab kòmanse fè kouvèti medyatik lan pa rapò avèk de difikilte ke m t ap rankontre touswit ke m te fin sòti videyo a. Donk kounye a m mete tèt mwen deyò la pou m fè pwomosyon pou videyo a. Donk m ap salye Dead Crazy, Konpè Kòk, ki se mannken m nan videyo a, avèk Zomò tou, paske m gen 2 atis nan videyo a. Donk se. Se sa, se sa, se sa. Se enteresan wi. Desepsyon sa, desepsyon. Ok, poukisa w rele mizik sa Desepsyon? Mizik la, tit li pa t Desepsyon. Tit li se te Pale Ban m. M te vle titre l Pale Ban m paske m te vle kesyone moun nan m ap pale avè l lan. Men lè m vin kòmsi analize istwa lan byen e m te tèlman vle fè l kòmsi veridikman palan, mwen retire Pale Ban m nan, mwen rele l Desepsyon. Desepsyon, se kòmsi se mwen menm kounye a sèlman k ap eksplike tout jan sa te ye, tout jan soufrans lan te ye, nostalji an te ye pou mwen pandan tout pakou lan san prezans moun sa a. Donk san repons. Donk se pou rezon sa a mwen rele mizik lan Desepsyon. Byen si se te pou m eksplike yon moman ki te pase nan vi m ki te trè nostaljik nan yon relasyon santimantal. Non, kounye a la, w ap pale pwòp. Èske ou, se de bagay ki, kòman m te ka di sa? Èske se yon istwa vrè? Oudimwens se, paske gen de moun ki just ekri an fonksyon de kèk ti bagay k ap pase nan yon relasyon, se pa yo ki viv yo, yo just ekri vi avèk sa ke yo wè, men gen de artis ki ekri se an fonksyon de leur propre expérience. Èske Desepsyon c'est une histoire vraie? Èske se yon istwa vécu, et cetera? Bon, FM, mwen t ap trayi tèt mwen si m ta di ke Desepsyon se yon imajinasyon, se jis yon fiksyon. Non, Desepsyon, wi, byen si, se yon bagay ki te rive m e ke m te soufri de li anpil. M pa t chwazi mete l an mizik paske m pa t vle piblik lan kòmsi sène vrèman istwa lan, paske m konnen yo kapab fè sa. Donk, lè m vin santi ke soufrans lan te ale two lwen, m di men se yon atis mwen ye, si yon bagay make yon peryòd konsa, e make vi m konsa, m di m sipoze chante sa. Epi, bon, m mete l an mizik. Ok, se enteresan. E Bendjine, gen moun k ap ekri pou li oudimwens se Bendjine ki fè tout ti afè l? Bon, se mwen ki ekri tout mizik mwen jiskaprezan. Sa k fè, men mwen toujou jwenn òf moun anvi ekri pou mwen pou m chante. Sa k fè jiskaprezan se mwen ki ekri, m te vle jwenn feedback piblik lan non sèlman de kote atistik lan, men de plim nan tou. Paske depi lè m te lekòl, m te toujou konn fè sa. M te renmen ekri, ekri pou lekòl lan, kèlkeswa aktivite k ap fèt, kèlkeswa kote an pou voye ale, donk pou direksyon an, ekri tou pou anndan lekòl la, lè gen aktivite k ap fèt andedan lekòl lan. Mentnan, lè m vin, tout pandan m nan fakilte, m toujou kontinye ap ekri. Kounye a m di, piske moun yo gentan konnen ke m se yon moun ki gen sa kòm kapasite lakay mwen, poukisa pou m yon atis pou m ap chante epi pou se ekriti yon lòt moun m ap chante? Anplis, m tèlman gen de bagay ki make m tou, m santi pale de mwen, menm jan m te fè l nan feeling pa m nan, pale de sa k ap pase nan vi m ap trè trè enteresan. Donk, se sa k fè jiskaprezan tout mizik mwen yo se mwen ki ekri yo. Ok, ou just gen yon moun k ap ede w o nivo finansye pou aktivite sa yo ou pa? Pou aktivite sa yo, mwen gen yon staff ki te la avèk mwen depi 2015, ki jiskaprezan pa janm fatige. Menm lòske m retwouve difikilte sou wout, yo toujou la. Menm lòske m fè 1 an, m fè kèlke mwa nou pa wè m, yo toujou la, y ap chofe m, y ap di m, Ben, piga w lage non, paske gen anpil talan. Donk moun sa yo se de moun ki toujou prezan pou mwen. Kèlkeswa sa m pral fè, m di bon, m ap rantre nan estidyo wi, epi jan yo kapab lan, yo soutni m. Men jiskaprezan, kòmsi sponsò yo, e poko vrèman reponn avèk aktivite Bendjine, bon nou pa konnen vrèman pou ki rezon, men jiskaprezan nou ka di se antre mwen menm pèsonèlman e staff mwen ki fè m ka bay pwodui sa yo. Paske sa k fè m di sa, paske nan tou lè 3 videyo, se moun ki konn mizik, moun ki renmen mizik byen antandi, e moun ki konn sa k bon tou, yo ka fini pa kwè, oudimwens pa fini pa remake ke se de videyo ki koute. Wi, wi, wi. E sesi, n ap gade non sèlman imaj yo, e sesi kote n al choute yo, epi rad ke w ap mete, e m panse ke se de bagay ki trè koute menm. Se rezon sa m panse, se rezon sa ki fè ke m di w, èske gon moun, paske gen de moun, gen de jèn atis, byen si, ki gen de mizik, men ki pa gen chans gen videyo. Sa k fè sa, se paske yo pa gen mwayen, yo pa pèmèt yo. Men twòp se diferan. Nou wè ke 3 mizik, 3 videyo, sa vle di bokou de choz. E se rezon sa ki fè ke m te, anfèt, poze w kesyon sa. Men kounye a, 3 mizik, sa vle di kisa? Èske definitivman nou pral gen yon Bendjine de tanzantan k ap lage yon grenn mizik, oudimwens nou pral gen yon Bendjine jisteman k ap gen yon demo, oudimwens yon mixtape? Oubyen yon album? Bon, n ap genyen jisteman yon Bendjine ki pral soti, k ap soti yon album, yon premye album li. E paske FM, se vrè ke se pa estrateji an, aktyèlman la, estrateji an pa soti album pou atis yo, paske n ap wè menm djaz yo soti album ki gen 11, 12 mizik sou li, epi w ap jwenn youn ou de mizik k ap mache. Donk mwen menm, m te ka chwazi di ke m p ap soti album. But m oblije sòti album paske se yon atis mwen ye kanmenm, lè m ap pale pou achiv mwen fòk mwen genyen yon album, anplis m santi ke m gen anvi gen yon album sou mache an. Men antretan, pandan m ap prepare album nan, sa ki ka pran m on ti tan, de tanzantan nou ka jwenn yon ti single. Ok, ok, ok. Antouka, sa enteresan. Ban m fè yon ti tande avè l. Elle parle très bien, c'est intéressant. C'est de la part de Pasteur. Merci, merci beaucoup. Oui, elle dit Pasteur Nema di Bendjine pa yon atis ki sòt. Men gen anpil efò pou fè. Make sure ke gen de stasyon radyo jisteman ki gen mizik yo. E se make sure ke ou gen yon ekip ki disponib k ap regle sa ki gen a wè avèk, byen si, rezo sosyo yo. Paske nou konnen ke se youn nan kanal ki difize atis yo anpil. Absoliman. Epi make sure ke ou byen avèk kèlke operatè de radyo, animatè de radyo, m si ke y ap bay love la. Bon, m pa pral, m poko ka pale de lòt bagay. E videyo a m ap bèt la, wi, videyo a bèl, videyo a bèl, videyo a bèl. Ok, men poukisa e 3 mizik ou pa chwazi yon atis tankou yon atis tankou k ap ede w, alò, ki featuring tou? Kòm yon feat. Ok. Bon, avan, sa k te ide mwen, sa k te nan panse m, se fè yon karyè. Ok, Bendjine, c'était juste une fenêtre. Ann tounen. Wi, poukisa ou pa gen des artistes, bien sûr, k ap featuring, e sitou sou 3 track ke ou sòti deja? Oparavan, FM, kite m di w m potko konnen si se konsa biznis lan te ye. Pou mwen menm nan tèt mwen, depi w gen talan, ou ka ekri, w ap chante, ou gen yon ekip, w ap ka pase pou kont ou. Donk, m te vle kòmanse avèk yon karyè purement solo. Donk, mwen menm sèlman sou tout mizik mwen. Men kounye a, m vin kòmanse konprann ke feat la trè trè enpòtan. Li trè enpòtan. Mesye yo, wi, yo se atis, yo fè lari an deja, yo popilè, yo jwe nan videyo m kòm mannken. Men kounye la, aktyèlman la, m chwazi chante yon mizik avèk Dead Crazy, ke moun yo ap dekouvri, m panse aprè kanaval, paske nou konnen aprè Nwèl, se kanaval, epi se aprè kanaval w pwodui mizik la. Mwen m te vle montre moun yo ke sa se pwòp pwodui pa m, e ke se talan pa m, se tout bagay ke se mwen. Donk kounye a, m panse ke moun yo gen yon ide de Bendjine, de sa l konn fè, de sa l ka fè. Kounye a, m panse ke m ka lage kò m nan feat la. Ok. Gen yon zanmi ki di m ke li kouri al gade videyo a sou YouTube. Èske ou al nan gym, ou di mwens kòman ou jere sa, paske ou bouje byen, l ap gade kò w, li anvi kase met nan men w. Se sa moun nan di. Ok, moun nan rele Jackson. Misye branche depi Belleville, se sa ke m di. Li di ke pandan n ap pale la, l kouri al sou YouTube la gade videyo a, li di m ke li wè w trè, ou bouje byen, epi kò a, ou just kenbe sa. Kòman ou jere sa? Bon, kò a m te deja genyen l deja. M te deja genyen chapant lan jan l ye an. Jisteman, m ale nan gym, m fè ti spò de tanzantan pou m jere bagay yo pi byen. But se yon bagay ki natirèl, vrèman natirèl. Jackson, ou tande frè? Se yon bagay ki natirèl. Wi, kounye a la nou prale, kòman ou jere sa avèk relasyon santimantal ke ou genyen, m si ke depi, sitou yon fanm ki atis, li gen yon nèg nan vi l, m panse ke sa, anfèt, kote atis la ka toujou jwe sou lòt kote a. Sa vle di ke si nèg la renmen fanm li vrèman, e sesi, nèg la pral gen ti anbigite, li pral gen ti pwoblèm, li pral, ou wè kote m vle ye a, kòman ou jere sa nan moman ke n ap pale la? Kesyon sentimantal. Paske gen de nèg ki jalou, on ne peut plus. Konprann? Byen si. Kesyon sentimantal epi karyè mizikal se de bagay ki trè difisil a jere. Se sa k fè w ap gade w ap wè atis feminen ki avanse pi plis yo avèk plis foug yo se de atis ki pa angaje vrèman. Donk lè sa a ou ka lage w. Dakò, lè w di pa angaje a, yo just gen ti zanmi. Ah, FM m pa rive jiske la. M sèlman ap fè yon lojik avè w. Se de atis ki pa twò angaje yo. Wi, ki gen ti zanmi. Donk, lè sa pa gen jèn, ah, FM pa konn si yo gen ti zanmi. Mentnan pou kounya la ou gen yon relasyon ki stab epi w ap pèse nan karyè mizikal ou, se trè trè difisil, mwen m ka di sa kòm fanm. Paske piblik lan ap atann yon bagay de ou, mari an, ou di mwens fiyanse a oubyen mennaj lan tou, li menm l ap atann yon lòt fasèt de ou. Tout nèg ta renmen gen yon fanm ki byen nòmal, kòmsi ki yon fanm vertueuse, kòmsi tout moun ka pote yon bon kritik sou li, ka di yon bon bagay de li. Sepandan, atis la mande pou s on moun ki fòme, s on moun ki rezève, vrèman. Men li mande tou, dèfwa fòk ou fè ti showbiz. Dèfwa si w sòti yon videyo, ou pa ka sòti l konsa, konsa, paske gen moun se sa ki enterese yo, se pati sa. M pa pral di tout atis feminen pou yo pwone nidite nan videyo, non, m p ap pale sa. Men byen si, moun nan, menm jan moun nan, oditè a sot di la, kouri al gade, kòmsi moun nan bezwen pou zye l, menm jan w ap fè zòrèy li plezi an, fòk ou ka fè zye l plezi. La, se yon ti pwoblèm nan kesyon videyo, pou kesyon santimantal lan. Aprè, se kesyon, bon, konsè, e relasyon avèk lòt atis, relasyon avèk lòt moun ki kapab pouche w, ki kapab ede w, donk tout sa yo konn kreye ti difikilte. Men byen si, ou menm se ou ki gen rèv ou, se ou ki gen objektif ou, se ou menm ki pou kòmsi mete, fè moun nan mete w an konfyans e mete moun nan an konfyans tou an retou pou l kapab kite w jere sa w ap jere an, paske se sa ki number one ou, objektif ou, donk se li menm ou dwe atenn avan epi kote santimantal lan la. Jan mò blayi sou kabann sa la epi zo mò kote w la, mennaj la li pa fè ti bagay. Non men pat gen anyen FM ou wè zo mò chita, li just chita. E m kouche, ou pa ka di w te wè anyen ankò. N ap rele anmwe. Dezòd. An si w te mennaj atis la w t ap rele anmwe. Mezanmi. E baz. Kisa w t ap di? Mwen menm m t ap prezan nan montaj la. Non m t ap prezan paske gen kèk ti bagay. Gen kèk ti, kòman m te kab di, gen kèk ti pati fò m ta la. Paske li te madanm mwen kouche sou vant la epi yon ti sèvyèt bouche ti pati anba, epi tout kò madanm mwen deyò, epi yon lòt nèg, m t ap yon ti jan la, fò m t ap kache. m t ap monte jan, m t ap kache dèyè kamera a, epi pou m ap gade. Ou konprann? Ah, men byen si, lè sa w t ap pa t gen anyen. Wi, pa t gen anyen. Wi, ou konprann sa m ap di w? Bon, ou konnen se yon show k ap fèt, fòk nou bay ti blag avèk oditwa la. Wi, byen si. M pa t ap gen kè sa vre. Nan ki studio, byen si, ou anrejistre, etc. Ok, pou studio an, m kòmanse avèk studio an, se Blow Up Records, se enjenyè Badji, ki travay byen si pou anpil lòt atis, gwo atis la k ap fè hit. Apre sa, pou aranjman, m deja di ekriti lan se mwen menm. Pou aranjman, se maestro Patrice, ki se maestro m aktyèlman la k ap travay ansanm avèk mwen. E ke si nou swiv sa byen, n ap wè ke travay la fèt yon ti jan plis pwofesyonèl kounye a, plis matirite. E apre, Mizik la, sa te pran konbyen tan? Konbyen tan m te pran pou m te ekri mizik sa? Mizik sa, li te pran m yon ti tan, wi. Sa k fè l te pran m yon ti tan, se paske m pa t vle di twòp bagay. Kòmsi m pa t vle kou moun yo te tande mizik lan pou yo te gentan wè egzakteman swa men de kiyès m ap pale ou kwakseswa. Donk li te pran m ti tan de tanzantan pou m ap chanje kèlke pati nan tèks lan jiskaske m abouti a sa. M ka di li te pran m anviwon yon 3 a 4 mwa pou m te di bon sa se tèks final lan. Li oblije pran m sa tou paske jisteman m gen lòt aktivite, aktivite pwofesyonèl mwen. Donk m pa chak jou ap ekri, m pa chak jou ap pwodui sèlman, donk m gen plizyè aktivite. Anplis kounye la pou m te fè videyo a paske m pa t vle lage mizik lan avan videyo a. Se sa ki te pran m yon bon ti tan. Sa te pran m anviwon 6 a 7 mwa. 6 a 7 mwa pandan ke m ap choute epi lage videyo a. Donk sa te pran m bon ti tan, te fè m enève tout bagay. Men aprè nou soti mizik lan, nou soti pwodui a okonplè. Feedback lan jiska prezan li pozitif. Donk m panse ke se plis pwomosyon epi. Ok, se E pwochen pwojè ke ou gen la ki bokou pli pwòch, se kisa li ye? Bokou pli pwòch, se mizik jan m sot di w lan ke m ap travay avèk Deck Crazy, ke m poko ap devwale tit lan paske m panse ka p on sipriz pou piblik lan. Donk se li menm ki pli pwòch paske jan m sot di an albòm nan l ap pran m tan, m pa vle mouri ankò sou sèn nan. Donk m oblije kenbe sa. Aprè Dead Crazy jan m sot di an se feat yo paske m poko chwazi soti yon mizik an solo ankò aprè sa. Ok, se enteresan. Yon ti konsèy sitou pou jèn atis feminin k ap evolye nan milye a, se kisa l t ap ye? Si. Donk m ap bay konsèy sa pou tout atis feminen yo, kenbe prestij nou, kenbe kò nou, kenbe kòmsi e le pli souvan, le pli souvan lè nou wè ke atis lan pa monte an, se pa paske l pa gen talan, men se petèt paske pwopozisyon yo gen dwa pa bon pou li. Ou konprann FM? Paske lè w se yon jèn fi ou gen talan ou bezwen pèse, gen anpil moun ki kapab pèmèt ou pèse. Yo kapab, yo montre w chemen an li klè devan w, men pwopozisyon yo p ap bon pou ou. Fòk ou reflechi, panse sou sa avan. Paske lè w fin pèse se yonn, aprè sa fidbak la, l ap vini kanmenm. Paske gen moun k ap konnen. Menm moun ki fin ba w koulwa w lan, menm li menm ankò l ap pale. Donk fòk ou konn sa w ap fè, fòk ou kwè nan tèt ou, fòk ou kwè nan sa w ap fè a, epi kwè tou nan edikasyon, nan fòmasyon. Paske lè w se yon moun ki edike, lè w se yon fanm ki edike, moun pa ka rive sou ou. Moun nan ka anvi rive sou ou, l pa ka rive sou ou. Donk fòk nou kenbe tèt nou, kenbe diyite nou kòm fanm. Se pa paske m bezwen sipèsta, m wè tèl moun ap mennen, m bezwen mennen tou pou m fè nenpòtekwa. Non, fòk ou kenbe diyite w, ou gen talan. Moun ap tande m. On moun ka pa tande m kounye a FM, men y ap tande m. Y ap tande m. Bat yon ti bravo pou atis la paske atis la Mèsi, mèsi. Gen gwo frèz ki. Yes, mesdames et messieurs, je vous rappelle qu'on reçoit aujourd'hui Ben Jean alias Ben. C'est une femme qui a trois chansons. Et sa première chanson, c'était Feeling Pam. Feeling Pam, l'autre c'est Mwen renmen sa, epi mizik m sure ki mennen la se Desepsyon, m sure ke li bay tout detay. Moman. Donk, jiska prezan rezo sosyo yo, m ka toujou envite moun yo pou y al swiv mwen sou rezo sosyo yo, Facebook, IG, Twitter, se yon sèl non an, se J Bendjine Staimy, J B E N D J I N E S T A I 2 M Y, J Bendjine Staimy. Ok, Bendjine, se te yon plezi pou FM resevwa nan Konpa Mania. M sure ke nou di tout sa n te gen pou n di, sèlman m ap swete w siksè epi bòn kontinite. E depi ou gen yon ti bagay, Ou toujou an reta ou menm. Ou toujou an reta. Men fèt a. Donk si yon moun ta vle bouk Bendjel nan moman sa, ou ta vle di yon bagay, fè yon kritik destriktiv e konstriktiv tou, Bendjel la, li ouvè a tou. Donk, m remèsye w ankò FM, m remèsye tout moun k ap sipòte m, ki kwè nan mwen, tout fanatik mwen yo k rete rèd dèyè m, tout moun depi yè m fè broadcast m di m ap la. Donk, tout moun sa yo ki t ap swiv mwen an, m salye tout epi mèsi bokou. A la pwochèn. Pa gen pwoblèm cheri, bòn chans epi bon siksè. Mèsi. Good.